N ap di bonswa epi n ap di bonjou avèk tout moun. Sa pral depann de lè ke w pral gade videyo an. Sa pral depann de lè ke w ap moute sou chanèl lan pou w kapab al gade videyo an ansanm avèk nou. Well, kisa ke nou vin pale ansanm avèk ou? Nou vin fè yon ti pale ansanm avèk ou sou Matye, chapitre le 28, le verset 19. Yon vèsè ki enpòtan anpil, yon vèsè ke m renmen anpil, ke m apresye l anpil. Anvan, an palan de sa tou, kisa ke nou di w? Premye parèt ou parèt an, pandan se tan ke w ap gade videyo nou yo, ou la pou abòne ansanm avèk nou. Imedyatman ke w fin abòne ansanm avèk nou, ou peze ti bouton wouj la ki make subscribe, epi imedyatman ke w fin peze l, w ap wè yon ti klòch ki monte. Ou peze ti klòch lan, ou retire l sou pèsonalize, w al mete l sou tout. Epi chak videyo ke nou lage, w ap jwenn opòtinite pou kapab gade yo. Imedyatman ke nou lage yo, y ap moute sou telefòn ou an, lè sa w ap kapab al gade yo. Kisa ke l di? Nan vèsè 18 lan, pou n ale, Jezi pwoche bò kote yo, li di yo, Mwen resevwa tout pouvwa nan syèl la ak sou tè a. Ale fè dè disip pou mwen nan tout nasyon yo, batize yo nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Nan vèsè 20 an, kisa l di? Montre yo obsève tout sa mwen, tout sa nou te ban m lòd fè. Sonje sa byen, mwen la avèk nou toulèjou jiska lafen di mond. Kisa ke nou vin pale ansanm avèk ou jodi a? Nou vin antre sou kesyon de batèm nan ansanm avèk ou. Kisa ke l ye? Imedyatman ke ou ale, ou antre, ou fè de disip, ou fè disip, ou fè yon moun vin jwenn Jezi Kris, li vin disip Jezi Kris. Imedyatman ou batize l. Imedyatman ke ou fin batize l, ou la pou w al ansenye yo. Ansenye yo levanjil lan. Ansenye yo, ede yo pou yo obsève òd yo, ede yo pou yo obsève disiplin yo. Paske imedyatman ke ti majorite legliz kounye a ke m wè kisa ke yo fè, yo fè ansèyman avan le batèm. Men daprè pasaj la ke m sot li a la mwen menm, m pa wè ansèyman parèt avan le batèm. E imedyatman ke w fin fè de disip lan, kisa w pral fè? Ou la pou batize yo. Lè w fin batize yo kounye a la, ou gen pou misyon kounye a pou w ansenye yo, pou ede yo obsève lwa, disiplin, kòmandman, òdonans de Dye yo. Paske imedyatman ke ou fin ansenye, ou te ansenye yo avan le batèm, se kounye a imedyatman ke ou fin ansenye yo avan le batèm, kounye a ou lage yo nan lari a. Imedyatman ke ou lage yo nan lari a, se kòmsi m ta vle di se yon pakèt ti mouton ke ou lage nan yon savann. Ti mouton sa yo ke ou lage nan an savann nan, antre legliz sèlman, tande kantik, tande priyè, tande prèch sèlman pa sifi pou yo. Yo mande ansèyman, yo mande pou yo kwit nan levanjil lan. Pi devan, ekip sa ke ou batize an, pou l pa vin tounen yon pwoblèm, pou l pa vin tounen yon, pou pa jwenn ekip sa, pou pa jwenn se li menm ki antre nan yon ekip nèg k ap fimen, nan yon ekip nèg, nan yon ekip nèg ki pa ta dwe antre, ki dwe antre, ki pral antre pi devan, ki pral antre nan kan dyabolik lan. Wè, se paske imedyatman ke nou pa ansenye yo apre le batèm. W ap kontwole majorite legliz, gen anpil legliz kounye a, imedyatman ke yo fin batize w, pa gen ansèyman apre le batèm lan ankò. Ansèyman apre le batèm nan, yo fini ansanm avèk li. Wè, pa gen ansèyman apre le batèm ankò. E lè m mande imedyatman ke yo fin batize moun sa a, moun sa a ta sipoze ap swiv ansèyman toujou. Se kòmsi m ta vle di w se yon timoun ke w fèk lage sou tè a. Imedyatman ke w rankontre ak timoun nan, ou pran timoun nan, ou lage l sou tè a, imedyatman kounye a ou gen pou ansenye l. Se sa, se sa ke l ye. Li mande la kounye a pou w al ansenye l. Imedyatman ke w pral ansenye l, ou pral montre l ki wout pou l pran. Ou pral montre l lè l fin batize, men kisa ke l ka fè. Pandan se tan ke l batize an, si l fè sa, men kisa l kapab jwenn li. Imedyatman ke l fè sa, sa kapab detwi Sentespri a fòmèlman lakay li. Fò w fè l konn sa. Imedyatman ke l pran chemen sa, li pran wout kwochi sa, pandan se tan ke l pran wout kwochi sa, fò w fè l konnen ke imedyatman ke l pran wout kwochi sa, Sentespri a detwi fòmèlman lakay li. Men pa gen ansèyman sa yo ankò. Se ansèyman sa yo ke n ap chèche kounye a, nou pa kapab jwenn yo ankò. E yo ra a twouve. Gen kèk legliz ki fè l, men se pa tout legliz. E sa k fè m ap mande nou, nou menm ki se yon lidè, nou menm ki se yon pastè, nou menm ki se yon antèt legliz, nou gen yon misyon nan men nou. Ansenye yo. Lè w fin batize yo, pa lage yo nan lari an. Ansenye yo. Menm ke w te ba yo ansèyman avan le batèm, imedyatman ke ekip sa yo fin batize, ou gen pou responsablite. Se sa ke. Piske vèsè an di, vèsè 20 an di w, montre yo, montre yo, ansenye yo. Obsève tout sa ke mwen te ba nou lòd fè yo. Wè l? Fò w montre yo pou yo obsève lalwa. Fò w montre yo pou yo obsève òdonans de Dye yo. Paske yo pa sifi ase. Yo fèb. Yo pa gen ase de kapasite pou yo kapab kenbe. Men imedyatman ke ou ansenye yo, imedyatman ke ou ede yo, y ap arive konprann verite an. Y ap arive konprann pawòl lan. Y ap arive konprann verite. Si yo kwè sa, imajine w, ou fin fè fè disip lan e ou batize l, ou pa ansenye l. E si l kwaze ansanm avèk yon moun, ak kisa? Ak kòman ke li kapab konvenk moun sa? Men fòk gen ansèyman. Jounen jodi a m vin di nou sa, lidè yo, retounen sou konsyans, konsyans nou. Fè yon priz de konsyans. Nou menm ki gen yon ekip nan men nou, nou batize, imedyatman ke n fin batize, nou lage yo. Nou repran yo ankò. Se sa ki vèsè an di, se pa mwen ki di l. Fè de disip. Imedyatman ke w fin fè de disip, ale nan tout nasyon yo, fè disip yo. Lè w fin fè yo, batize yo. Nan non Senyè Jezi Kris, kisa w gen pou fè? Ou la pou ansenye yo. Pa gen ansèyman ankò, mezanmi. Ansèyman fini. Ansèyman ale, mezanmi. An nou pran responsablite nou. An nou pran ka nou mezanmi. An n konprann ki jan n ap bay moun yo levanjil la mezanmi. An n fè moun yo wè verite a. An n fè moun yo wè bon levanjil de gras la. Bondye ap beni nou. Bondye ap toujou vide gras sou nou menm. Se te zanmi nou, frè nou, Jean Reno ki te ansanm avèk nou sou chanèl la. Li kite nou pou yon lòt dezyèm videyo ke n ap lage pou ou. N ap mande w al abòne ansanm avèk nou. Kòmante l, like li, epi pataje l. Konsa ke w ap beni, yon lòt moun ap beni, yon lòt ap chanje, w ap chanje. Ke Bondye ap beni nou, ke Bondye fè nou gras, ke Bondye kouvri nou. Nou oblije n pa fè videyo long, se jisman pou kapab gade yo, pou kapab konprann yo, pou kapab tande yo. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè wout avè w, ke Bondye pwoteje w. Deja, yon bòn nwi. Bòn nwi avèk Jezi. Ke pwisans syèl la kouvri w, ke l blende w o non de Jezi.